Bonjour, bonsoir, mèsi tout moun paske nou te branche. Jodi a mwen vin fè yon lòt ti pale avèk nou sur lace closure sewing. Donk si nou enterese pou nou kapab wè kijan mwen te penyen tèt demwazèl lan, kontinye gade videyo a jiska lafen pou nou kapab wè ki metòd mwen te anplwaye e kijan mwen te fè tout cheve li. Let's jump into the video. Jodi a mwen vin montre nou ke mwen itilize Curl Lala avèk biotin nan avan ke mwen kòmanse fè ti kouri a nan tèt kliyan an. Fason ke mwen fè ti kouri a nan tèt kliyan an, se pou mwen ka kenbe cheve a plat e pou jan de metòd ke m pral itilize pou mwen fè cheve kliyan. Kliyan an genyen pou l mete yon lace closure avèk 3 to 4 packs bundle. Donk, ou kapab remake ke mwen mete alonj nan devan, nan pati sou kote devan cheve a, paske kliyan sa gen thin edges, e ke mwen pa bezwen pou egwi lan mete twòp presyon nan bò tèt li, so mwen ajoute yon lòt ti cheve ladan nan premye très la epi nan dezyèm très la. Apre sa, mwen itilize yon fason pou mwen ka fè yon graf, dekwa pou kote ki pa gen, oubyen cheve, kote cheve fen yo pa parèt. Epi mwen kontinye fè ti kouri a nan cheve kliyan an. Li gen cheve li gen fòs, donk li pa bezwen yon pakèt alonj nan cheve, dekwa anba kap lan pou l pa parèt bulky, pou l pa parèt twò bout anba kap lan. Donk lè m ap fè ti kouri, lè m ap fè, lè m ap kòmanse koud cheve an, pou cheve an ka rete byen nice, byen flat. Donk apre sa, kon mwen fin fè dènye très lan, mwen kroche li andedan cheve. And then apre sa, mwen koud li, dekwa pou mwen ka make sure pou l pa soti deyò nan kèlke semèn. Ok. Donk apre mwen fin koud li, lè sa mwen mete kap lan nan cheve kliyan. Make sure ke tout ti cheve li gen pa devan, anvan ou mete kap lan, ou mete tout bagay, make sure yo tout lay flat anvan ke ou ajoute kap lan nan cheve kliyan. Ok? Kounye a la nou mete kap lan, epi nou kòmanse pwosè lace closure sewing nan. Bon, mwen kòmanse koud lace closure an. Ou kapab remake, mwen fè, mwen mete yon ti elastik byen ladan, paske mwen pa t vle ke li te move. Apre sa, m ap retire elastik lan ladan san pwoblèm. Pou mwen kapab kontinye pwosè an. Pwosè sa, li mande ke ou obsève ki kote lace lan ye devan tèt kliyan an, epi tou pou obsève si l pa fè vant anndan tèt kliyan an, sa vle di lè w trase l pou l ka byen dwat. Donk, kounye a la mwen pase fil la andedan weft bundle lan, epi apre mwen pase li anndan cheve a, mwen fè yon ne, mwen fè yon ne, epi mwen pase fil lan 2 fwa ankò, dekwa pou mwen kapab make sure ke li sekirize kote mwen premye antre fil lan. Epi apre sa, mwen kontinye koud cheve a. Lè w ap koud cheve a, ou pa oblije antre li anndan weft lan every time, paske sa, non sèlman l ap gate bundle lan, epi w ap pran twòp tan. Donk, ou jis pase li pa andedan, pa anba, kote w wè gwo, kote w wè tout weave yo antre ansanm nan, ou pase yo pa anba, epi ou kontinye. Kòm kliyan sa te bezwen li natirèl, pou cheve a te desann, donk, mwen fè the flip over method. Ou kapab wè mwen pa koupe alonj lan chak fwa mwen rive nan kwen, mwen jis fè yon ne, epi mwen kontinye koud alonj lan nan cheve kliyan an. Mwen fè li bout anba a, mwen fè li avèk on sèl ale, epi nan mitan mwen pral double li dekwa pou l kapab genyen, pou l ka genyen fòm natirèl la nan tèt, nan cheve kliyan. Alright, n ap fini avèk pati dèyè an la, nan cheve an, epi bon, nou pral kòmanse mitan cheve an. La, se mwen menm ki ap mete grèf la avèk yon ang, dekwa pou m kapab kouvri tout ti ensekirite, tout ti kote ki yon ti jan twò fen yo nan cheve kliyan an, dekwa pou yo menm, pou yo kapab rete kouvri epi sekirize yo tou. Nan zòn sa a la, mwen make sure mwen mete li, epi mwen ba li yon ne. Mwen ba li yon ne, chak kon mwen mete l, mwen ba li yon ne dekwa pou ke kote li ye la, li pa move. Ok, so nou koud cheve a jiskaske nou rive, jiskaske nou vin rive anlè cheve a nèt. Donk nou fè menm, nou anplwaye menm metòd lan, nou kouvri tout kote ki parèt twò fen yo. Nou make sure nou sekirize yo dekwa pou yo pa anlve nan kèlke jou oubyen nan kèlke semèn. Nou make sure ke tout bagay yo byen koud. Nou pase egwi la upside down. Dekwa pou nou pa genyen bulky. M pa konnen kijan m ta eksplike sa an kreyòl. Pou l pa parèt gwo moso. Lè ke ou pa konn wè lè moun nan mete yon alonj, yon grèf nan tèt li, li vin, cheve l vin parèt twò gwo, twò boufi. Se fason kenbe egwi yo ki pèmèt cheve moun nan parèt konsa. Donk, si w kenbe egwi ou jan w wè mwen kenbe li an, ou fè, ou pase li pa anba, epi w voye li monte, epi li pa sipoze ba ou pwoblèm ou konn abitye wè yo. Vwala, m ap fè baby hair nan tout cheve kliyan an. Paske menm si se yon closure ke w ap mete, fò w fè li seamless, dekwa pou moun pa wè si se closure moun nan genyen nan cheve li. Donk, mwen itilize yon fason pou mwen kapab jwenn baby hair ni nan cheve pa l, ni nan closure a. Si w ap gade la, ou kapab wè closure a, li pa, li devan, ou pa wè ni kap lan ke mwen te koud nan cheve li an, sèl bagay ou wè, wè se devan po tèt li ke w wè, e ke tout bagay look seamless. Ou kapab wè pa gen okenn pwoblèm ditou. Donk la, sizoka ke spray lan ta fini nan cheve l, cheve sa p ap leve, li p ap, devan an p ap soulve paske mwen pase fil la ankò, fil la nan cheve li ankò, dekwa pou li ka sekirize cheve a. Mwen fè sa ni nan pati devan, e sa k fè wè m te fè ti kouri an, fason m te fè l lan, dekwa pou mwen menm m te ka koud sou li. Donk, mwen make sure ke li byen koud, epi mwen koupe lace lan an fòm zigzag. M pa konnen si w ap kapab wè l, paske men, lòt men an ti jan fèmen li, but jan mwen koupe lace lan, mwen pa koupe l dwat dirèkteman, mwen fè li an fòm zigzag. Epi kounye a la, m ap eseye retire ti cheve ki devan yo, m ap pase my Naobi foam lotion on it pou m ka make sure pou m wè kiyès ki baby hair. Epi mwen pase razwa mwen, mwen retire sa pou m retire. Epi mwen pral kòmanse travay avèk baby hair ki devan tèt lan. Ok. Avèk Naobi Foam Lotion nan, li so good for baby hair, you guys. So, si w ap gade la, wow. yo gentan ap fòme baby hair yo la, epi nou pa bezwen fè yon pakèt pil bagay. Nou jis bezwen ke tout bagay sanble a cheve kliyan. E si w ap gade la, everything, tout bagay sanble e ke se cheve kliyan. She was already feeling herself. Donk, kontinye gade, n ap wè kijan mwen kontinye fè sa. Mwen ranje baby hair yo byen ranje. Ou mèt pran san w, ou mèt pran tan w, paske sa, li ka pran ti tan. Sitou si w bezwen fè li sanble avèk yon lace frontal. Si w ap gade devan tèt li an la, pa gen diferans ant cheve l epi ant lace lan. Paske tout bagay byen ranje, byen amonize ansanm la, kounye a la. Mwen pase blow dryer an, dekwa pou m fè l kenbe l tou sa, dekwa pou m ka seche li. Apre sa, mwen clean devan cheve l. Epi mwen pral mete bando a devan cheve li, dekwa pou rès, pou l ka jis lay flat. Pou tout bagay ka rete flat, epi pandan m ap fin fè sa m ap fè. Ok? Donk, m ap mete Nairobi Foam Lotion nan, dekwa pou m ka bay cheve a fòm. Apre sa, mwen pral pluck pou kote li bezwen pou part lan sòti an. M ap pluck sa, epi mwen pase dlo tou nan cheve an. Paske depi se kinky hair ou ke ou genyen, you need water. Ou toujou bezwen dlo, dekwa pou cheve an ka rete glossy, pou cheve an ka rete byen curly, pou l pa dry. Donk, mwen pase Nairobi Foam Lotion nan, mwen spray water, epi mwen spray the silk oil nan cheve a, dekwa pou l ka ba w wè jan w ap gade jan li lust, shine and pretty konsa la. Se yon lwil ki fèt pou sa menm, yo rele li silk oil ke mwen genyen, mwen mete nan cheve, mwen pase nan tèt kliyan. Epi la, m ap byen make sure, avèk a little bit of makeup, make sure ke cheve a byen trase. Ou wè jan mwen t ap pale nou, si w byen koud lace frontal lan, li sipoze ba ou seamless, like scalp. You see? Flawless, seamless, natural looking. Epi la, right here, mwen mete the shine spray, as usual. Epi, vwala, se fen sa, si w ap gade la, w ap konnen se te devan tèt kliyan, w ap konnen se cheve li, tout bagay natirèlman fini. E mwen espere ke ou te enjoy ti videyo sa. Silvouplè, pa bliye klike sou ti bouton subscribe la, silvouplè. Kite yon ti kòmantè, kite yon ti, ban nou yon ti thumbs up. Abòne ansanm avè nou pou chak semèn pou kapab wè yon lòt ti videyo konsa. Merci beaucoup. Pase bòn jounen. Hey, happy Haitian Flag Day, y'all. I did this hair on Haitian Flag Day. All right, here comes the pictures. Hope you enjoyed it. Thank you very much for watching. See you on my next video. Bye.